Mwen di, woy, santi sa pa as. M ta renmen w kanpe pou di sa. Yon senp ti mo. Bonjou tout moun! Kòm nou konnen, Legliz Tabènakè Lelyon ki sitiye li nan ri Sen Chal, Tabar 48, toujou òganize on seri de konferans an prelid a anivèsè yo. 7 septanm pwochen, yo ap fete 10 zan yo. E nan optik sa a, tèm konferans yo ane a se gratitid ke yo tire nan Sòm 103. An nou swiv ansanm grand aventure sa a ki ap dire 3 semèn, ki kòmanse depi jodi a jiska 25 out 2024. Bondye beni nou tout, se yon plezi pou ke nou ansanm. Mwen salye tout manm Koze Kretyen. E nou la pou nou pale de konferans nou, konferans anyèl lan. E ane a, tèm nan se gratitid. E ane sa a, li make 10 an degzistans Tabènak El Elyon. Nou pa gen lòt bagay pou nou ta di Bondye ke mèsi pou tout sa ke l fè pou nou, sensèman. E n ap genyen 3 semèn daktivite espirityèl ki ap kòmanse jodi a, ki se 4, k ap fini le 25. Nou gen yon pleyad de sèvitè de Dye k ap la ansanm avè nou, Pastè Claude Jeudi, Valéry Vitalaire, anpil, anpil sèvitè de Dye ki ap ansanm avè nou. Nou la pou nou bay Bondye glwa. Nou envite tout moun rejwenn nou nan Taba 48 nan ri Sen Chal nimewo 23. Vin adore ansanm avèk nou, sila k ka vin an prezansyèl, men si w pa ka vin an prezansyèl, gen diferan platfòm medyatik, tankou Koze Kretyen, Glory TV, Tabènak El Elyon, pou m site sa yo sèlman, ke w kapab branche, pou w kapab beni ansanm avè nou. Nou konnen ke Tabènak El Elyon, jan nou di a, nou se yon maison de prière et de louange. Nou kwè dan lapriyè, nou kwè dan lalouwanj osi. Nou pase anpil tan dan lapriyè, nou pase anpil tan dan lalouwanj, paske nou toujou di sa, yon legliz ki pa priye, se yon legliz ki mòt, se yon legliz ke pa gen lavi. Nou kwè dan lapriyè e nou leve nan anbyans lan, paske nou de legliz de Dye, nou grandi Dèlma 17, kote mentò nou, pastè nou, pastè Jean Marie t ap dirije. Nou grandi la e nou fyè pou ke nou te resevwa benediksyon sa. E mwen pwofite pou m salye 2 gwo towo gason ki toujou kenbe m, ki pa janm lage m, se pastè Bishop Wilner Prudent, Bishop Gregory Toussaint a tout madanm yo, tout fanmi yo. Mwen di yo mèsi pou tout sipò yo, pou jan m t ap pale de rekonesans lan. Yon ide moun ba ou, yon konsèy moun ba ou, se yon gwo bagay ke l ye. Mwen vle di Bondye mèsi. Mwen vle remèsye Koze Kretyen. Pa lage, randevou an du 4 au 25. E m t ap di Doktè Volcy k ap ansanm avè nou, mèsi avèk tout pastè, tout adoratè k ap ansanm avè nou ane sa, franchman mèsi. E tout pastè ki te toujou la ansanm avè nou, mèsi, gratitid. Mwen se Doktè Sylvain Exantus, mwen fè pati de Legliz de Dye e m ap dirije Legliz de Dye de la rue Cap Roi. Mwen te santi sou kè mwen pou m vin adore isit la maten an e m pa t vini an ven, mwen resevwa anpil mesaj. Youn nan mesaj ke m jwenn, se ke pastè pale, pastè Max, li pale de rekonesans. E l di, se pa lè moun ba w lajan sèlman ou bezwen gen rekonesans pou li, men yon ide yon moun ba ou tou. Mwen te kontan pou m te la jodi a, e mwen fyè de ministè pastè Max avèk madanm ni. Legliz la evolye seryezman, e m wè y ap avanse, jèn yo motive, e m santi genyen yon respè, wè chak moun konnen plas yo, e tout bagay byen òdone, gen disèneman. Oh la la, mwen beni. Mèsi anpil.